Mwen te di yon jou m t ap bay lòd, bay tout bagay. M ap tou pwofite la pou m di, m bay lòd la. M di tout moun ki di y ap tann lòd lan, lòd, m bay li. Tout kote, toupatou, apati de 7 fevriye, rantre nan tout batiman Leta. Si yo vle enpoze n yon gouvènman ke Ameriken ap enpoze, oubyen yon premye minis de facto, kowonpi, k ap detounen dè milya e dè milya de goud, san ke okenn moun pa di anyen. Si yo vle enpoze l toujou sou nou, se pou nou antre nan tout batiman piblik. M pa di kraze, m pa di boule yo, se pou nou yo ye. Men n ap okipe yo kòm pèp ayisyen, paske se sèl nou ki gen souverènte a. Se sèl nou ki ka deside. N ap monte drapo papa peyi a, drapo Jean Jacques Dessalines. E n ap di nou menm, nan revolisyon an, nou apiye revolisyon an e n ap avanse jiskobou. Ou ta yon ti moun dèzafè, kite m di l konsa, puiske dans un premier temps, ou t ap pale yon pawòl revolisyon, epi 7 fevriye 2024 sou Ariel, e gen anpil moun ki te panse ke se ta pral fen tranzisyon Ariel lan, epi debi revolisyon Guy Philippe lan, men ou te bite sou de rezistans. Kisa k te pase ki fè ke 7 fevriye 2024, ou pa t envesti konfòmeman nan Palè Nasyonal, kòm, m pa konnen, chèf tranzisyon an, kite m di l konsa, pou mennen revolisyon an? N ap konnen, fò n konnen ke sitiyasyon an difisil aktyèlman. Tout moun ki ame, tout moun ki rayi peyi yo met tèt yo ansanm pou yo kraze e detwi. 7 fevriye 2024, nou menm nou te pale de yon revolisyon pasifik. Nou rantre pasifikman. M al salye moun tout kote. Plas Bwaye, Plas Sen Pyè. Tout moun nan lari ap salye moun. San zam. Men nèg sa pa t ezite nèg yo, lè m di m pral Kanapevè pou n kòmanse yon mouvman vrèman vre, pou nou rejwenn yon Ayiti, rejwenn souverènte n e refè yon lòt nasyon, ou wè nèg yo tiye yon ekip BSAP. Yo tire sou nèg yo, yo asasinen yo, paske yo panse ke mwen menm mwen te avè yo, m te nan machin nan ki ta pral Kanapevè. Men nou menm jounalis, kisa n te fè pou sa, pou n denonse l? Jiskaprezan, nèg sa yo mouri. Pa gon moun ki janm denonse dezòd sa yo non. Kisa nou di lè nou wè rèv pèp la, piske 3 ka pèp la te di yo vle revolisyon an, yo vle Guy Philippe ki pou mennen tranzisyon an. Men kòman n te ede pèp la konprann sa k pase a? Èske n te kanpe ak pèp la? Fòk nou sispann tou bay narativ kolon an, fò n sispann bay narativ konze yo wi. Paske se menm konze sa yo k planifye ansanm ak meri Petyonvil, ansanm ak yon ti ekip ti mesye ki te bò Ariel Henry, ki asasinen nèg yo, e tout moun konn kiyès, anbasad amerikèn konn kiyès, tout moun konn kiyès, li piblik. Tout moun konn ki gwoup moun ki, olye yo revoke yo, se grad yo ba yo. Donk batay n ap mennen an la kounye a la, se pa yon batay èske Guy Philippe se yon sen, m pa sen, pa gen yon moun ki sen an Ayiti. Men batay n ap mennen jodi a, e pou n poze tèt nou kesyon, èske Ayiti bezwen pitit li yo pou n kanpe, pou n batay pou li ansanm? Nou pa okipe moun k ap vin divize n, ap vin di wi sa a se PHTK, sa a se Lavalas, sa a se GNB. Non! Nou tout k ap soufri, nou tout ki bezwen chanje peyi a, se pou n met tèt nou ansanm. Paske lè pou Martelly ak Aristide antann yo, yo antann yo wi. Lè pou yo chak antre nan pouvwa yo pou yo gagòte lajan Petwokaribe oubyen lajan rekonstriksyon Ayiti, yo met tèt yo ansanm pou yo vann direktè, pou yo fè lòt kado minis. Bon poukisa nou menm pèp k ap soufri a, nou pa ka met tèt nou ansanm pou n libere Ayiti? E jodi a se sèl nou k fòs. Tout sa y ap fè a la, bato nan rad la, tout se rans. Tout se presyon y ap bay, entimidasyon. Kòman w ta konprann pou yon peyi di m, yon pèp pa gen dwa mande chanje sa k pa bon? Epi poutan, yè ankò, menm anbasad sa yo, menm peyi sa, t ap ankouraje rebèl siryen yo pou yo avanse sou prezidan Bashar al-Assad. Paske yo te dakò ke Bashar al-Assad pa bon. E yo apiye l. Yo sot ankouraje pèp Iran an pou l fè dezòd tout bagay ou wè k ap fèt la yo, paske yo di ke rejim Mola a pa bon. Alò nou menm kòm pèp ayisyen, nou pa kab di rejim ke n gen la a, pil delenkan 9 vòlè sa yo plis 1 an, alò nou pa kab kanpe pou n di yo pa bon, fòk nou chanje, fòk nou gen yon lòt Ayiti. Mwen m ankouraje tout moun ankò yon fwa. Yo te di yo t ap tann lòd mwen, m bay lòd la. Lòd la sot nan bouch mwen. Rantre nan tout batiman leta, monte drapo Jean Jacques Dessalines nan, deklare sa se pou revolisyon an, pou yon lòt tranzisyon, pou nou refè yon lòt eta nasyon. E nou menm tou, bò kote pa n, n ap fè menm jan an. N ap avanse ansanm, n ap batay, n ap pran l bout pa bout pou n montre blan an presyon l ap bay ke n oblije pran Alix Didier Fils-Aimé a. Nou p ap pran l. Guy, Nou pa sipoze pran l. Gen anpil moun, a chak fwa ke w lanse mesaj sa a, yo toujou doute de senserite w. Yo toujou chita jis pestèl epi w ap di moun yo rantre tèl kote, rantre tèl kote. Epi sa moun yo pran, se pou detwouje yo, e Guy Philippe. Kritik sa yo rive sou ou, e fòseman. Poukisa, pa egzanp, antanke lidè k ap pwone revolisyon, ou pa akonpanye moun yo nan demach ke ou menm w ap mande ke yo menm y al fè yo? Premyèman, M ta swete ou menm se yon gwo jounalis ou ye, fè ankèt. Ou te wè Castro nan batay? Èske w te wè Fidel Castro te janm batay? Èske w te wè Dessalines nan batay Vètyè la? Ou wè se Lenbe l te rete epi l ap dirije twoup li? Èske w konn moun sa yo, Mandela, nenpòt nèg sa yo nan tèt batay? Wi, mwen menm, m te fè chwa m an 2004, m pran batay. E dènyèman m fè chwa m tou, m fè tout tou peyi a mwen menm alatèt. Ke l te Wanament, ke l te Tigwav, men m pran responsablite m. Men okenn moun pa kab di m jodi a la, y ap vin di m kisa pou m fè, kisa m pa kab fè. M pran responsabilite m, m di pèp mwen fòk gon revolisyon. Mwen di si nou aksepte m pou lidè a, swiv konsiy mwen. Men m di l m ap la, m ap avè l sou teren an. Kote ke m ap panse pi an sekirite pou mwen, pou mouvman an. Yo ta kontan m rantre Pòtoprens nenpòt kijan pran pouvwa. Sèlman konbyen gwoup opozisyon ki gen an Ayiti? Tout moun ap tcheke ti djòb. Tout moun ap negosye. Ou gon sèl ekip ki kanpe fèm e k di non l p ap negosye. Souverènte peyi a pa negosyab. Lòt Ayiti a fòk nou jwenn li. Donk pou moun sa yo k ap pale a m di yo, nou mèt di sa n vle. Men pèp ayisyen an konnen ke m ap batay pou li. E mwen, mwen si ke m ap batay pou pèp mwen ak tout fòs mwen, tout nanm mwen. E m ap defini estrateji a. Se mwen k ap defini estrateji batay la. Se pa moun k ap di m kijan pou m batay. E nan kontèks 7 fevriye k ap vini an la, nou pral vini sou kesyon gouvènans daprè lan, men n ap gade de devlòpman k genyen nan aktyalite an. Guerrier te entwodui avèk ou nan pozisyònman ameriken yo ki afiche yon soutyen, m prèske di endefektib, menm a premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Se nan kontèks sa gen bato de gè ki nan rad nou yo nan peyi Dayiti, gen avyon militè ki ateri, e mwen aprann tou ke gen yonn nan bato gè yo ki nan zòn Pestel, bò lakay ou, ou a konfime ou enfime pou nou, e si bato sa prezan bò lakay ou vre, kijan ou menm ou entèprete sa? Bon, m te di l deja, se yon entimidasyon. M pa kab di se yon bato de gè, se plis yon bato k ap fè entèlijans. Li gen kèlke chaloup, ti chaloup ladan l, e siman e pou ti twoup ke yo genyen an, gen plizyè Ayisyen nan bato a tou, e ki ame, e anndan bato a, ansanm avèk patwon yo blan, pou yo vin fè dezòd, kraze, brize. Bon, sa se entimidasyon. W ap wè ke tou depi 3 jou yo koupe sinyal Digicel. Aktyèlman nou pa gen sinyal Digicel. Depi 3 jou. Donk, se yon kanpay dentimidasyon pou fè moun pè. Piske yo konnen m pa kab pase pa wout, yo kontwole wout yo ak tout nèg yo. Delenkan ak kravat ak delenkan ak sapat pran kontwòl li. Yo konnen m pa kab pase nan avyon yo a. Donk, kote yo konnen m abitye pase, m kab pase ki nan lanmè a, yo bloke l. Yo met bato yo a ant Nip e Grandans, on jan, pa gen jan pou m deplase, pou yo pa wè kote m ap fè. Men tout sa se yon kanpay dentimidasyon. E m voye di yo ke yo pa ka entimide m. Ou pa pè? Batay la fòk. Ah, tout moun pè. Pa gen moun ki pa pè nan vi yo, non. Men, fò w gen kouraj pou simonte pè a e fè sa w sipoze fè pou peyi w. Jodi a, peyi Ayiti bezwen pèp la. Lè m di w pa pè a, èske w pa pè ke, paske nou gade sa k rive Maduro lòt bò a la, 3 janvye 2026 sa, èske w pa pè, pa egzanp, ke si ou gen yon avanse ke kèlkonk ke w kapab fè, piske ou mennen lit deja nan peyi a, lit ame, e ke ameriken yo deside ke yo repran w ankò e ke yo repati ansanm avèk ou, ou pa pè sa? Yo ka fè l. Yo ka fè l chak jou. Yo tou pwisan, swadizan, selon yo menm. Yo gen tout pwisans yo. Yo gen zam, yo gen tchoul, yo gen konze, e yo gen moun ki pou fè nenpòt zak yo fè pase pou pi bon, yo kab fè l. Men se pa paske yo kab fè sa pou m kwaze bra m kite y ap kraze peyi a. Epi dayè tou, si pèp ayisyen an kanpe vre avè m, yo pa ka touche m. Si pèp ayisyen an kanpe, l di se sa l vle, yo pa ka touche m. Tout se blòf y ap bay. Tout se fè moun pè. Se entimidasyon. Pèp ayisyen an, mwen di n fè sa avè m. Fè sa pou mwen. Ann rantre nan biwo yo, nan lokal yo. An tout konze k ap travay avè yo. Ann panike yo. Ann montre yo ke nou vle vrèman repran peyi nou. Se sou lapè yo kanpe pou yo fè n tout tan ap fè bak wi. Oh yo met 4 bato. Ki te mele n ak 4 bato yo a? Yo gen lapolis avè yo, yon gwo pati nan lapolis avè yo. Ki te mele n? Yo gen gang a sapat avè yo. Ki te mele n? Yo gen lame Dayiti avè yo. Ki te mele n? Men nou menm, nou gen lanmou pèp nou. Nou gen zansèt yo k ap tann nou. Nou gen zansèt yo k ap swiv nou. E jodi a, nou fè l. Ann fè l ansanm. M pa ka fè l pou kont mwen. Si m al eseye fè l pou kont mwen, y ap detwi m, y ap touye m jodi a. E y ap pran m, yo kidnape m tankou yon ti twal, y al avè m. E pa gen moun k ap fè yo pa al avè m. Men mwen, mwen di n se pa paske gen ris sa a ke mwen m ap fè bak. Se pa paske gen ris sa a pou m aksepte ke blan an, ke yon chaje dafè ka vin nan peyi m, pou l di m se moun sa a l vle pou gouvène m, lè m wè ke l pa bon pou mwen. Menm moun sa yo k ap mete n deyò lakay yo, k ap imilye n lakay yo, k ap kouri dèyè n lè n gen tps oubyen lè n te al nan Biden, k ap fè n pa kab viv, montre yon kalvè. menm moun sa yo k ap ankouraje Dominiken kraze n, brize n, tiye timoun nou nan pisin, imilye nou toupatou. Menm gwoup moun sa yo kounye a jodi a yo vin lakay nou, yo pa vle n viv la, yo di n la, se nou menm tou k ap deside kiyès ki pou dirije w. Donk èske nou menm Ayisyen n ap aksepte sa? Èske n ap kanpe 7 fevriye a pou nou montre yo ke p ap gen jwèt? Ke si yo vle l on jan, n ap fè l avè yo. Ankò yon fwa, tout fòs yo se nan Pòtoprens li ye. Lòt ti kote yo nou kab pran yo. Ann mache pran yo. Rantre nan batiman yo, rantre nan meri yo, rantre nan vis delegasyon yo, rantre nan delegasyon yo. Panike moun k ap sèvi yo, konze yo. Epi repran peyi nou. Se sa m mande n, ann batay la, ann fè l. Ou menm, Guy Philippe, ou antann mennen pou gouvènans aprè 7 fevriye an, li deja fè 8 è avèk, anfen, 8 è 2 minit.